Donnez à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. E sètènman jodi a, nou gen anpil mo de remèsiman ke nou dwe a Letènèl pou sa ke li fè pou nou. Men menm jan l toujou fè l, li toujou pase atravè yon moun pou l kapab beni yon lòt. E sètènman moun sa a, li merite remèsiman. Jodi a, se avèk anpil jwa ke n ap prezante videyo de remèsiman sa a a evanjelis nou, frè nou, papa lajenès la, frè Wisly Toussaint. E nan sans sa a, n ap pase avèk diferan manm responsab de diferan antite legliz la pou yo pote mo de remèsiman yo. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa, nan non de la kominote kretyèn, nan non de la kominote du royaume de Tabernacle Dieu d'amour, nou prezante a frè Wisly Toussaint et à sa femme Genèse Toussaint et à sa fille également, Leide. Donk, tout remèsiman nou, paske nou konnen pou nou jwenn tout aparèy sa yo, maten an pou nou sèvi, donk, li rete san yon bwat lèt kanmenm. E si l ta gen 4, donk li oblije gen 3, donk sela ve di ke li konsanti tou yon defisi pou ke Tabènak Dieu d'amour kapab benefisye sè aparèy. E mwen kwè ke nou va genyen yon, dans les jours à venir, yon meyè son. E mwen kwè ke chak moun ki va edifye, chak moun ki va kontribiye, e chak moun ki va konvèti atravè aparèy sa yo, donk mwen konnen ke gon miltitid de peche ki va padone pou notre évangéliste ainsi que sa famille. Mèsi anpil, ce n'est que le commencement, e nou konnen ke w ap voye plis toujou, men pou voye, fò Bondye ba w travay, donk pou travay, donk fò gen sante, e mwen kwè ke le Seigneur ap ba w tout sa, e pou pèmèt ke sa tabènak manke yo, pou ke nou kapab jwenn yo. Frè Wisly, nou salye ou. Legliz Tabènak Dieu d'amour salye ou, e mwen menm, an mon nom personnel, mwen salye ou nan non kò dyagonal legliz la. Nou remèsye ou pou tout efò ou, non sèlman atravè 21 maten, e ou pèmèt ke materyèl yo rive jwenn nou, nou di w mèsi. E mèsi pa sifi, men m espere ke Bondye lavi a, li va met ba w plis mwayen, li va ba w plis kapasite, e ou va fè plis ankò. Nan non legliz Tabènak Dieu d'amour, nou di w mèsi, mèsi, mèsi. Bonswa frè Wisly, kòman w ye, kòman fanmiy lan ye? E nou espere ke ou byen, ke bebe a byen, ke madanm ou byen. E nou pwofite okazyon sa pou nou remèsye w o non dè dam e pou tout sakrifis ke w konsanti pou legliz la kapab sonorize. Mèsi anpil, ke Bondye beni w, ke Bondye miltipliye gras li lakay ou, lakay fanmi w, ke Bondye kontinye e mete plis jenewozite lakay ou, e pèmèt ke nan tout sa w manyen, tout sa w ap fè, yo kapab miltipliye pa milye e pa dimilye. Nou kontan anpil, malgre w lwen, kè w toujou rete legliz la, sa fè nou anpil plezi pou nou wè yon sèvitè, malgre li travèse dè zoseyan, li rete vivan nan legliz la, li rete aktif nan legliz la. Kenbe la, e n ap lapriyè pou ou, e jan nou abitye fè l, n ap kontinye fè l, e toujou konte sou priyè legliz la, konte sou priyè dam yo. Bondye beni w, Bondye beni madanm ou, pitit ou, ke Bondye kontinye fè w gras. Frè m, frè m, frè m, sèvitè de Dye, lòm de Dye, mwen salye w dan le non de Jezi. Mwen salye madanm ou, mwen salye pitit ou, mwen salye tout mezon an. Chè mwen kanpe devan w la a avèk yon lòt tit, antanke prezidan gwoup dòm nan, ki vle pa ògàn mwen salye w epi remèsye w, remèsye w pou sa ke, pou sa ke ou fè pou legliz Tabènak Dieu d'amour, pou se materyèl ke w voye pou nou. Reyèlman nou te nan bezwen, nou te bezwen yo. Donk materyèl yo byenveni, gon grenn amelyorasyon, gon grenn amelyorasyon ki fè. Menm jan ke lè w te la, ou te toujou kontribye aske imaj legliz lan, imaj legliz lan kapab pi bon, pi byen. Ebyen, materyèl sa yo ap ede nou anpil. Donk nou pa gen mo, nou pa konnen ki ekspresyon nou ta itilize pou nou kapab remèsye w. Sèlman sa nou kapab fè pou ou, se kontinye, kontinye priye pou ou. E n ap remèsye madanm nan, remèsye pitit ou, remèsye tout mezon an, paske nou konnen kisa sa vle di, se yon gran sakrifis ke w fè. Konnen ke, jan m te di w la, nou pa ka ba ou anyen, nou pa ka ofri w anyen, men se priyè, n ap kontinye priye, priye, priye pou ou, paske sa n pa ka fè yo, men Bondye ap fè l, Bondye ap fè l pou ou, l ap fè l, l ap fè l pou mezon. E nou espere, nou espere nan yon ane, 2 ane, 3 ane, ou kapab avèk nou, avèk madanm ou, avèk pitit ou, pou n kontinye remèsye Bondye, pou n kontinye bay Bondye glwa. Ke Bondye beni w, frè. Bonjou frè Wisly, kòman w ye? M espere w anfòm. M espere tout fanmi anfòm. Jan ke moun ki pase avan m yo sot di l lan, mèsi anpil. Mèsi anpil pou sipò sa. E se yon sipò m konnen ke depi Ayiti, ki te gentan sou kè w, e ke ou pran anpil difikilte. M konnen l te difisil pou ou tou, pou te wè ke 21 maten te pase konsa. Men nou konnen ke Bondye, li fè afè l jan l vle, e ke aparèy sa yo rive an byen, e ke nan non tout sekretarya a, nou di w mèsi. Nou pral rantre yo nan kaye pou nou di frè Wisly Toussaint oubyen Edens de Liancourt te voye tout amou li ke l gen pou legliz la atravè sa sèlman. Li plen amou toujou wi. Men nou konnen ke Bondye ap kontinye beni ou menm, madanm ou, pitit ou, e ke malgre difikilte yo, nou konnen ke dans le nom de Jésus, l ap beni w davantaj, e ke sa poko anyen, e ke Bondye li menm li va beni w, e ke ankò yon fwa nan non tout sekretarya, nou di w mèsi, e ke Bondye kontinye beni w. Bonjou frè Wisly, mwen salye w. E se frè Mike, se zanmi w. E nan non tout mizisyen yo, nou di w mèsi. Nou di w mèsi pou bèl senbal ke w voye pou legliz la, e pou bèl po batri ke w voye. E se si ke jodi an, batri an ka sonnen nòmal, se gras a ou menm. E si ke nou ka gen yon bon son jodi an, si ke nou mikwo nou anfòm, miksè nou anfòm, ap bay bon sèvis, se gras a ou menm. Nou di w mèsi. E nan non tout mizisyen, nan non tout legliz la, e nou di w mèsi. Ay. Bonswa frè pam kòman w ye kòman famiy lan ye m espere ke ou trè byen pa la gras de Dye kote pa nou nou anfòm trè byen gras a Dye bon mwen prete vwa pam avèk tout lòt monitris yo ki pa ansanm avèk mwen pou lenstan la paske yo nan yon ti reyinyon avèk pastè nou di w mèsi pou tout sa ke w fè pou legliz la komite legliz la di w mèsi bokou nou menm lèzanfan tou nou di w mèsi e m konnen ke Bondye ap pwoteje ou l ap toujou gide w ou menm ansanm avèk famiy ou pou kapab fè plis pou legliz. Merci. Bonjou frè Wisly se sè Loune e nan non la jenès nap remèsye w pou enstriman sa yo ou voye e nou di w anpil mèsi e pou efò a e nap swete Bondye kontinye beni w kontinye fè wout ansanm avèk ou e m swete se pa sèlman sa yo e m konnen wap fè plis efò toujou pou nou kapab konplete sa ki manke yo. E nou di Bondye mèsi pou wout ke l fè avèk ou. E n mande Bondye pou l ale pi lwen avè w toujou. E nan non lajenès, e nan non kè d'adoration, nou remèsye w. Ke Bondye beni w. Mèsi. Frè Wisly, mwen voye salitasyon ba ou, se mwen menm frè Wilguens, ti frè w. Mwen kanpe la nan non ekip medya a pou m di w mèsi atravè de ou menm kote legliz la te gen pwoblèm son, men ou kòmanse rezoud sa atravè de lajan. Nou di w mèsi pou sa. E nou rete kwè Bondye ap fèw plis gras, e konsa sa w kòmanse a wa va finil. Ke Bondye beniw, beni fanmi w, e konsa sa w kòmanse a wa va finil. Se te mo sa yo ki sètènman p ap sifi, men ki temwanye rekonesans kè nou. E nou konnen ke meyè fason ke nou kapab rekonesan pou travay sa a, pou jès sa a, se lè n ap pran swen yo. Se nan sans sa ke nou angaje nou plènman a ede pou kapab fè ke aparèy sa yo kapab fè le plis tan e kapab edifye tout moun ki va tande de lwen ou de prè sa k ap pase nan legliz Tabènak Dieu d'amour.